Nan videyo sa, m pral montre nou kijan pou nou aprann kontwole konbyen etriye e chenay la pran pou 3, konbyen etriye y ap pran. Sa vle di kijan pou nou ka aprann fè kalkil la pou tout kay la nèt. Sa vle di pou nou ka konnen konbyen etriye an tout li menm l ap pran. Kote m pral montre nou nan ti videyo sa, tout ti detay sa yo, pou nou menm pou nou ka aprann. Nou menm ki nan domèn konstriksyon an, ebyen videyo sa e pou ou li ye. Kote nou ka wè, kote m kòmanse fè preparasyon poto yo, chenay yo, sa vle di pou tout dosye, pou tout e kote, men kote nou pral mete yo, si nou ka wè lòt bò a, sa vle di tout sa yo yo menm, kote y ap poze blòk la, pral gen yon chenay solid. Kote m kòmanse fè preparasyon, men lè m ap fè preparasyon an, li menm, li gen yon kantite de etriye m gentan mezire pou m ka koupe fè yo, pou m ka fè preparasyon etriye a. Kote m gen yon videyo tou kote m moutre kijan pou nou ka aprann fè etriye. Kounye a la, m pral moutre nou kounye a kijan pou nou ka fè kalkil, pou nou ka fè preparasyon poto, chenay, tout bagay sa yo. Kote m pral moutre nou tout ti detay yo. Ann kòmanse. Sa vle di premye bagay nou pral itilize la pou nou ka konn fè kalkil la, nou pral itilize kalkilatris sa. Nou pral kòmanse ansanm avèk nou, ansanm avèk pano sa yo ki la. Sa vle di pou m ka montre nou metòd la, w ap konprann. Sa vle di m p ap pran mezi tout travay la nèt non. M ap pran sèl mezi ti bout sa la pou nou ka aprann kijan pou nou fè l. Avanse la pou nou ka wè. Ale, nou pral kòmanse a moso sa la. La, nou ka wè la, la nou gen 3,50. Si nou ka wè, nou gen 3,50, kote la, nou pral mete 3,50. Lè nou fin mete 3,50, nou mete plis. Ok, nou mete plis. Kounye a, nou vini ansanm avèk sa. Talè. Si nou ka wè, la menm, li gen 6 mèt. Kounye a, 6 mèt sa, kounye a sa m pral fè la, m gentan mete plis, m ap mete, ok, 6 mèt, apre sa, m bay plis. Lè fin bay plis la la, m vini ansanm avè sa la. Jan nou ka wè a, m pran sa la. M kòmanse depi la, m vini la. La menm, li gen 3,20. Li gentan gen plis, kounye a m mete 3,20. M mete plis. Kounye a m vini avèk bout sa. Avèk bout sa. Jan nou ka wè la, li menm li gen 3,10. Sa vle di m mete, m gentan mete plis, m vini mete 3,10. 3,10, ok. E, fò ka bay. Kounye a, kisa m pral fè kounye a? Sa vle di, m gentan pran ti moso sa la, sa vle di pou nou ka aprann metòd la, kijan pou nou fè l. Kounye a, rezilta li menm li ban m, men rezilta li ban m. 1580 li ban m. Kounye a, kisa m pral fè? E separasyon etriye yo. Separasyon etriye yo menm lan, y ap a 20. Sa vle di si ou menm nan ka pa w la, ou ka mete etriye yo a 15, a 10, se yon lòt kalkil. Men nan sans sa, m pral mete l a 20. Kounye a, kisa m pral fè? Lè m fin gen rezilta sa, kòman sa fè? Lè m fin gen rezilta sa la, kounye a, m pral divize l. M pral divize l, kalkil sa, a 20. Si se a 15, m ap divize a 15. Si se a 10, m ap divize a 10. Nan sans sa, m ap divize l a 20. M fin divize l a 20 an, m ba l. Li ban m 79 etriye. Kantite etriye chenay la li menm ap pran jan nou ka wè l la. Sa vle di, sa se yon metòd ki fasil pou nou ka aprann mezire tout, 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 tout kontwòl nèt pou nou ka konnen konbyen etriye y ap pran. Pa egzanp, pou poto yo, sa se yon metòd ki fasil, sa vle di ke nenpòt moun ka fè l. Ou konprann sa m vle di w la? Paske mwen wè anpil moun t ap mande m li nan kòmantè a, m fè ti videyo sa pou nou. Sonje depi nou renmen estil videyo sa yo, pou nou abone e kite yon kòmantè pou di m kòman w wè videyo a, èske ou renmen metòd la, èske m byen esplike l pou w ka aprann. Mèsi.